ba koko a nèt. Banbou a menm yo pa kite. Mezanmi, men yon ti grenn zaboka. Ehe. Ala de salmanaza papa. Hehe. Hehe. Lè w ap travay ou pa jwenn youn menm. Men kou wè jaden an bon yo ap devaste l. Hehe. He. Se sèl Bondye ki ka ban m yon souf avèk vòlè sa yo. Yo vòlèz, yo vòlèz. Dènye sa m gen, grip sa ap ban m pwoblèm. Yo devaste tout. Hehe. M gen Tiko, m gen Nadè. M voye Naydè vin gade bourik pa koko a pou mwen, men m wè m pa wè l. Mezanmi kote l ye? Nadè? Nadè? Ou pa reponn. Nadè? Pè Tine! Pè Tine! Gason m! Mezanmi, mezanmi! Sa k ap fèt, Pè Tine? Nadè! Gade ti bray la! Ann, Pè Tine, m te pas kote w bò lakay ou, m pa wè w. Mezanmi, m voye w gade ti bout pwa koko a pou mwen si bous tabak pa devore. Ki kote w ye menm? M te pase, m te fon pase. Mezanmi, ou konnen m gon grip k ap sakaje. Epi m wè lapli a pral tonbe tou wi, Pè Tine. Mezanmi, ou konnen lapli a ap enpòtan wi, se enpòtan. M te pase la, mwen pa t gen bous tabak nan jaden. M t ale. Ou te voye je sou li mwen kanmenm. M te voye je pou. M sot pase bò anba, m wè gen kèlke branch bwa ki kase. Bon, m pa konn gè se van ki fè sa. Mezanmi, lè m di w sa gon ti gason, se veye m ap veye l la, sa fin devaste jaden an nèt. A, otrefwa se te Tiko, men kounye a se yon lòt ti gason wi mezanmi. Li te rete pi wo a, kounye a li desann bò anba a nan bouk la. Se pwoblèm nèt. Li fin devaste jaden. Sa rele abriko, zaboka. Mezanmi, li menm avèk bous tabak fon sèl pou yo devore ti pwa kango a. O o! Anben, fò ta met veye misye wi. M ap met veye l. M ap pran l kanmenm. E jodi a, m ap ret lan jaden, m ap ret anba pwa kango a la, li p ap gen kontwòl kote m ye. Kache pou kache. Kache epi m ap di w. M ap kache, m ap wè. Ou pa kite anyen mwen la, Pè Tine. M pa gen anyen non. Move lavi k ap sakaje nou. Chak jou m ap veye yon jaden pou veye bous tabak, kouri dèyè bous tabak. Pase bò anba a, w ap pran de mayi chèch nan tabiliyè anba a. M ap byen griye l. Epi w ap pran, gade nan dèyè pye zaboka, w ap pran kèlke zaboka mi, w a griye, tande. W a griye yon ti mayi pou w a fè yon ti chanmchanm pou manje. Ok gason m, m ap kite yon ti kichòy pou ou lakay la, tande. Ok gason m, ok. Ok gason m, mezanmi o, pè Abraram, tout se jenerasyon pitit mwen. Ok gason m. Ok gason, mezanmi o. Hehey mezanmi. M ap pran yo vre. Hehey. Mwen menm Pè Tine. Mwen gason kansan, nèg gwo ponyèt, nèg gen lajan. Mwen ta renmen konnen kiyès k ap soufle nan jaden m nan konsa. Mwen ta renmen konnen. Rete la! Grip sa bon moun. Gason m! Hehey! Se pa ti gason djokobo a? Vin jwenn mwen, ou pa kouri non! Ou pa kouri. Hehey! Vin jwenn mwen! Kite sa malaza sa ye nan jaden m nan. Eske ou kapab di m kiyès ki voye w nan jaden an? Non, pase m ap pase wi. Ou pa konn kiyès ki rele Pè Tine a? Bon, pase m ap pase, m pa. Se mwen ki rele Pè Tine a wi. Ou menm menm ou fè kòmsi m pa rekonèt, m rekonèt ou wi. E pa ou ti gason Djegobo a? Wi. Si w kouri m pral pale Djegobo pou ou, si w pa asepte pou m kale w, jaden sa w pap vin ladan l ankò. Oh, bon m pa fè anyen. Nou devaste mayi m. Patat mwen, zaboka m. Mwen menm. Ou menm avèk bous tabak, avèk rat fon sèl pou nou manje jaden m. E pa mwen. Epi gade, wè jaden m. Pa vin nan, pa vin ladan. Ban manchèt la. Ban manchèt la. My friend, yo, sa di la, pwòp. E pa bèt tine, li kenbe m nan jaden lan, lòt bò a. Kisa? Ou te nan zaboka misye lòt bò a? Non, pase m ap pase, li nik kenbe m. Non, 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 monchè, non, monchè. Misye gen lontan l ap veye moun nan jaden an, li di e moun bò isi k ap bay jaden li. Sa w t ap fè nan jaden an? Bondye k fè papa m pral voye m nan elektrisite domestik. M ap fout tout bèt li yo kouran. Gade bèl videyo sa. Si w pa t ko abòne, abòne ak chanèl la. Aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout kontni nou pibliye yo. Pa bliye like videyo a epi kòmante, pataje nan gwoup WhatsApp avèk gwoup Facebook yo. Mèsi dèske w ap fè sa. Depi w fè sa, se sipòte ou sipòte m. Mèsi.